Penitansye Nasyonal kreye pandan okipasyon amerikèn nan. Marin yo te bay Gad Dayiti a okipe l. Depi peyi a kreye an 1804 jiska 1995, nou pa t gen de prizon ki te ranpli wòl sa a, sa n te di wòl de koreksyon, se sitou de twou ke nou te genyen, o pwen ke avèk lavènman de Duvalier o pouvwa, prizon an te vin konsidere kòm lantichanm de lamò. Fò Dimanch, Fò Lanmò, an 1991, lè gouvènman an te gen pwojè fè l tounen yon mize, se te premye fwa lame te bay sivil otorizasyon vizite prizon Luc Désir te rele Dènye Kare a. Plizyè repòtaj te fèt nan epòk la sou temwanyaj ansyen prizonye politik. Dans un souci évident de camouflage, l'espace a été depuis réorganisé. Ici, par exemple, il y avait cinq cellules, chacune contenant au moins 20 personnes. Fò Dimanch se yon kote yo manje moun tout jan. Yo konn vin pran prizonye nan prizon an au cours de nuit. Yo sot avèk yo. E gen de prizonye anndan ki konn ba yo komisyon bay moun lakay yo. E yo menm tou yo konn fè lòt yo ki rete yo swè pou menm pou yo lage yon jou tou. E kèlke tan aprè, w aprann ke moun sa yo se fizye yo te al fizye yo. Gen lòt tou ke yo konn fizye an lakou a menm. Oubyen yo konn sòti yo sòti avèk yo depi w tande yo rele deyò a, se fizye ke yo fizye yo. Ou di mwen ke moun nan konn malad anndan tou, li mouri, yo sòti li, epi bon, de twa zèdtan pli ta, ou tande chen k ap rele, hurlement de chien, ou de chen, chen k ap goumen a chen, k ap manje kadav. Souvni ke m ka ba ou yo, gen anpil ladan yo, se souvni mò. Sètadi, lè w nan yon selil konsa, moun ap antre, moun ap sòti, men moun pa sòti pou lage, ou sòti de pye devan. La, nan sal de gad la. Alix Fils-Aimé, ansyen prizonye Fò Dimanch, pase plizyè mwa nan prizon Kazèn Desalin nan. Nou te retounen vizite selil li a ansanm avè l. Sa se biwo Valmé. Se la yo te entèwoje m premye fwa a. Biwo Cabrol, biwo Orcel, se la Luc Désir te entèwoje mwen. La a se te entèwogatwa a. Se la yo te konn krabinen nèg. Lè ti boule di m la a ka tou wouj a san wi. Epi la a se selil yo. Sa a, se te selil mwen an. Antre! Degabe yo! Kapab wè ke omwen m ka met men mwen. E m te fè anpil bagay la, m te trè okipe. M te fè yon jwè dechèk, m te mache anpil, m te konn fè bòks, fè yoga. M te konn monte la a pou m pale avèk lòt prizonye, men sa a se te yon bagay ki te ekstrèmman defandi. Se yon nèg te vle pran chans lan. E non sèlman l te fè w mal, men ou te riske ke yo te kapab kraze w anba baton. M te konn fè dèzè ap mache konsa la a. Dèzè. Men pandan nou fèmen nan selil lan, nou pa konn sòti ladan l? Apre sa, m vire lòt bò a. Se soti, gon ti mamit ke yo ba ou pou fè tout afè w. Ou pa soti. Gen de lè, chak 2 jou yo fè w benyen. Gen de lè, ou fè 3 mwa ou pa soti pou al benyen la a. Jan m wè selil la toutouni, e konsa l te ye? Wi, te gon ti, gon kouch. Yo te ba yon ti kouch pou kouche trè sal, trè mèg atè a. E men pa gen anyen ankò. A 1 è di maten, yo gen dwa vin mande w kouman w rele. Antretan, ou tande yo bat konbyen moun anndan an. Antretan, ou te konn ap tande Valmé oubyen Òsèl k ap rele nèg ki ofisye di jou yo, Bagidi! Ou tande ti talon Bagidi kap, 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 go! Nèg yo te òganize tout pòt yo avèk de sistèm de resò pou ke gen de bwi masyal anndan an. Tout nèg yo met talon fò. Tout sa se bagay yo aprann lekòl. Eksepte Valmé a Tiboule ki an inifòm lè yo ap, inifòm yo klere. Men tout moun se an sivil. E nou menm, kijan nou te abiye? Ah, nou menm? Ah, si w vle m ka montre w kouman bagay la te pase. Nou pa vle m dezabiye m. An kalson. An kalson, yo pran tout rad ou, yo di w, lè yo rantre w nan selil la, yo di w dezabiye w. Ou retire tout rad ou eksepte kalson, yo pran yo, yo mete yo nan selil 2 a la. Epi yo kite w an kalson. Rive yon lè kalson an pa t bon ankò, e apre 3 mwa, se mare m mare l bò ren mwen, apre yon tan, bon, sètadi ke. Objektif yo, globalman e politikman, se te mentni rejim Duvalier a o pouvwa. E youn nan prensipal zouti yo, se te represyon tout fòs demokratik e pwogresis nan peyi a. Donk, se pou sa ke nan prizon sa yo, ou gon doktè, on peyizan, on travayè, on etidyan, e ni la, ni Fòdimanch.